Mezanmi, mesye sa t ap peye yon sòl, jou a rive pou l al touche. Li di, cheri, m ap vini, m al dèyè kòb sòl la. Madanm nan kontan, l kanpe, l di, a, kay la te vid, l ap byen bon. Li di, a, m santi sa. Li bo madanm nan, l deplase, l al chache lajan an. Rive kay manman sòl la, frape antre. Ebyen, l jwenn yo te tou ap tann li. L di, bonjou, kòman nou ye? Moun yo di nou anfòm. Li di, dèyè kòb sòl la m vini. Ti dam nan di, w ap chita? Li di, non mèsi, m ap kanpe. Ebyen, li di, ban m voye pran l pou ou. Li voye demwazèl la al pran kaye a ak tout kòb sòl la. Demwazèl la pa rete paske zafè lajan pa gen mize. Li kouri vin avè l, yo konte kòb la pou yo bay mouche a. Pandan mouche a ap konte lajan, yonn nan akrena, limena, moun ki renmen lajan ka fè tout zak, wè mesye a bou kòb la nan men l, tèt li cho. Li di, pou jan m razè la, se prete m te vin prete on monnen nan men manman sòl la, m pa t menm kwè m ap jwenn. Epi gade lajan nan men on mouche, li lage pye l. Manman sòl la te kontan ke tout bagay byen fini. Gade kouri l. De pye l yo tankou mayigwen ki fè anemi falsifòm. Kwaze ak limena akrena parèy li yo, li salye yo, yo wè l bouke t ap kouri, yo di l vin nan lonbraj. Yo mande l kisa w genyen. Li di si m di nou m pa kwè n ap kwè m mezanmi. Yo di ou mèt pale, li di pou jan gon razè deyò a la a, m pa sou anyen, mwen sot wè on mesye k ap touche on kòb sòl, li pa sanble a lajan an tèlman mouche a pa sanble anyen. Ti dam nan di kisa, li di wi jan nou tande a sè m yo. Li di anben ou gade sa konsa, li di mezanmi kote gen kou pa gen chèn non jan n razè la, li di mezanmi fò n fon plan lajan sa pa ka pase devan nou la a. Mezanmi medam soufrans pa dous non, an nou aranje nou pou n pran kòb la sou mawozo a. Yo met tèt yo ansanm kole tèt, yo chache on plan. A menm kote a yo tonbe sou yonn k ap mache yo bay lanmen. Yo di oke nou pral bon sou mawozo a. Men mouche li menm k ap vini byen pwòp avèk ti kòb li dèyè pòch li, 3000 dola sòl la. Konsa medam yo pete on diskisyon, yon eskonbrit. Y ap joure pou lajan, yonn ap di lòt modi fò w peye m. Gen yon jennonm nèg lari yo k t ap pipi ki tande bri an, l al fon jete on koudèy pou l wè sa k genyen. Konsa l ap swiv sèn nan. Mesye a parèt, li mande kòman m ka ede nou, kisa nou genyen? Yo di mesye al nan wout ou, sa pa gade w. Li di konsa cheri, ban m di w byen, se yon kòb mwen dwe medam yo la, yo chwazi se bò lari an pou y ap nwi m, pou y ap mande m lajan, pou y ap joure m pou li. Mesye a di ban m di nou byen, fò nou konn moun anvan lajan. Li di konsa, konbyen kòb kòb la ye? Li di e pa anpil non, 500 dola wi mesye. Li di an pou 500 dola n ap joure dam nan konsa. Li di bon, mezanmi m p ap ka ba w tout non, men m ap ba ou 300 dola nan kòb la, paske m pa gen tout sou mwen, w ap dwe medam yo 1000 goud. Se konsa m ka ede w. Ti dam nan di mèsi, Bondye ap ede w. Li fouye men nan pòch li, li rale anvlòp la, li pran 300 dola a ladan l, li di men ni medam, mwen ba nou 300 dola pou nou kite l an repo pou nou pa vin goumen bò lari an la. Li fouye rès kòb la nan mouda pòch li. Ti dam nan bat do l, li di mèsi papi cheri, Bondye ap beni w, mwen kontan. Menm kote a li fouye l yon de dwèt, li rale rès lajan an sou li. Mezanmi gad on aksyon, medam yo p ap jwe deyò a. Yonn nan nèg katye yo ki wè sa, li di en en sa pa ka ret konsa. Mesye a vire ale tou inosan, kòb pèdi l pa konnen, lakay ap tann. Mezanmi se zen, medam yo kontinye ap joure, ap fè sanblan. Tan miche fin ale pou tout bagay fini. Misye kouri al nan baz pa l, li rive, l di mesye kòman n ye la? Mesye yo di m anfòm m ap kenbe. Li di mesye m sot swiv yon aksyon la mesye! Medam yo brason mazanzala, yo brason nèg mòn yo an gwo soulye, yo pran kòb sou li, di si w wè fyèf figi medam sa yo pou yo brase misye. Nèg yo di kòman sa m pa ka konprann, li di konsa wi jan m di w lan men ni, men aksyon an kòman l pase, manzè pran pòz l ap karese misye di l mèsi pou kòb la l peye pou li an, manzè ba l yon de dwèt, li pran yon anvlòp kòb nan dèyè pòch misye. A, nèg yo di anben sa pa ka ret konsa fò n fè kòb la sou yo tou kou pou kou Bondye ri sa. Nèg yo debake yo di yo pral nan dèyè medam yo. Medam yo t ap parèt, kè kontan, lajwa, pil lajan nan anvlòp, nan valiz yo. Mesye yo pran pòz yo frape avè l, yonn tonbe, pran pòz li pa ka pran souf, se kòmsi l ap mouri. Medam yo etone, di sa l dwe genyen, yo enkyè paske mezanmi nou s on sèl nasyon, yon sèl koulè san, yon sèl pèp, mezanmi sansibilite a toujou la. Ebyen yo depoze valiz yo atè pou yo ta eseye wè kisa misye genyen. Yonn nan nèg yo pran valiz lan l lage, de lòt nèg yo lage pye yo. Ah medam yo pa ka konprann sa k ap pase, yo di medam sa mesye sa yo dwe gen la? Se lè a yo kòmanse ap reflechi di kisa k dwe pase yo? Yo di kot valiz mwen? Lòt la di kot bous ou? Se lè a yo wè yo pran nan yon mato, yo pran nan yon kou. S on kou monte ki rive yo. Mezanmi medam yo pa ka konn kisa pou yo fè. Sezisman men nan tèt paske lajan an te gentan gen bidjè stidyo al fè zong, al fè limena gran kreyè. Men lajan pèdi. Mezanmi ti kouto w jwenn nan gran chimen, se nan gran chimen l ap pèdi ankò. Mezanmi se pwoblèm y ap joure l di l gad sa l fè. Li koz yo pèdi lajan pou sa l t al met valiz la, bous la atè. A m pa bezwen di w. Kòman yo santi yo? Apre yo rann kont ke yo fin mal pase, yo di, nou pa wè sa n ta fè ankò. Mesye yo bò pa yo ap lage pye yo, y ap koupe wout, gade se a 100 mil alè y ap kouri. Rive nan yon kwen, kanpe pou y al separe lajan. Rale bous lan ki gen lajan an, yo voye valiz lan jete, ebyen pou yo gade. Lè yo anvlòp la, misye di konsa, oke, anvlòp sa genyen, men ni 3000 dola ladan l. M ap ban nou 1500 pou nou de a, m ap pran 1500, se mwen ki jwenn kòb la. Mezanmi, nan separasyon ayisyen pa janm klè yo. Yo toujou gen gwo tanta, sa mennen yon dezakò, mesye yo pa kapab fini byen ak kesyon lajan an. Konsa, pandan y ap fè diskisyon kòb pa ka separe, ebyen misye menm gade l wè yon machin polis, li di mesye lage pye nou. Menm kote a bous lan tonbe nan kouri. Kenbe mesye. Mouche kòb sòl la menm byen enstale l rele yon machann pou l al achte po kichòy pou l pot lakay. Lè l rele l fè machann met atè, pran sachè, met pen, ebyen fè pri zaboka, met zaboka. Kounya machann mande touche. Misye fouye men nan pòch li, l pa santi anyen. Pòch dèyè vid. Se la l ap rann kont li pran nan twa wa. Misye remèt komès la. Li di, woy, mezanmi m mouri. Machann nan di, kote w mouri an, bann aksyonè. Machann nan met sou tèt li byen move, l di, m panse w t ap fè m vann wi. Nou abiye byen fò a konn s on afè. Misye t ap tòde de doulè. Madanm mouche sòl la t ap mache, l wè yon bous atè, l bese l ranmase l. Li di kapab se pou kèk moun ki pèdi l, lè mari m vini m a fè l sone moun sa a pou nou fè l retwouve bous la. Mete l sou pan galeri an, l pa vle antre avè l anndan, mari an vin parèt tou dezole, tèt atè kouwè mò ki pran move kou. Menm kote a di, gad on bous, mwen konn bous sa a. Madanm nan di kote w konnen l? Li di wi bous sa a mwen te wè l nan men yon seri de medam ki sot ap fè diskisyon nan lari an. Madanm nan di kòman sa? Li di wi, medam sa yo tèlman fè diskisyon pou yon lajan, nan kè sansib mwen, mwen pran kòb mwen, m fouye men nan pòch mwen pou m ede yo, mwen ba yo nan kòb la. Menm kote a, gen lè yo tou fouye m, yo pran kòb la sou mwen, se lè m al achte m gade m wè m pa gen kòb sou mwen ankò, nan bon kè mwen. Madanm nan di an se sa k rive w al nan bon kè avèk jan lari sa pyeje jounen jodi an la. Ebyen mezanmi yo retwouve kòb la men ni kè kontan yo di anmwe yo jwenn ni lè yo ouvri bous lan yo wè pil lajan ap gade yo. Depi w inosan pa kraze kò w Letènèl ap konbat pou ou mezanmi kòb la tounen jwenn moun yo san manke yon yota map di w gade depi w fè afè w dwat depi w redi pou sa w posede pensonn pa ka fè w enjistis ni pote afè w ale nan move kondisyon. Gade zanmi m fè Bondye konfyans nan kèlkeswa sitiyasyon w ye viktwa final se pou ou lap ye. SJ the best.